Medam e mesye, bonjou, bonswa. Bourik chaje pa kanpe, koze mande chèz. Sa k ap pase Ayiti nan moman an la, li revòlte m, èske l pa revòlte w? Bandi an plèn adorasyon antre andedan legliz, yo pran pastè, yo pran fidèl avèk gwo galil nan men, ki kote sa prale? San pèdi tan, ann swiv teyat sa k pase nan legliz la jodi an, nan moman n ap pale a la, entènèt la cho kon dife, bandi gen pouvwa vre nan peyi a. Ann swiv, n ap tounen. Béni soit ton nom, Jésus, ô merveilleux. Men yon bagay ki fèt live la, Ayiti la papa, anndan legliz advantis yo antre la, yo vin men bandi antre la, men bandi antre la lap kidnape, men pastè a kwaze bwa l. Men ti dam nan, yo pran ti dam nan tou. Men la, li fèt live la, men lap pase live la. Men la, lap pase la, men bandi an, men bandi an, men bandi an avèk zam nan nan men. Men zam ni nan men, men bandi an gen zam ni nan men la, li fèt live la nan legliz la, legliz advantis la, men li fèk rive la kounya la. Men yo kidnape moun yo kounya la. Pastè Estime, men misye pouse pastè a, men ti vakabon, men li pouse pastè a. Men bagay yo, men bagay yo, men bagay yo ap fèt live la, live la an Ayiti. An Ayiti l fèt la, nan ki zòn, nan ki zòn li, nan ki zòn? Zòn Dikini. Zòn bagay nèt. Ok. Kisa w konprann de videyo sa a k ap sikile sou tout entènèt la? Kisa w konprann de videyo sa a? Kote bandi antre anndan legliz, e pran fidèl, pran pastè, ak gwo zam nan men, kisa w konprann de videyo sa a? Monchè, kisa m panse de videyo a? Sa vle di ke nou nan dènye nivo an la. Sa vle di nou pa ka desann pi ba ke sa. Nou atè plat. Si gon nivo pi ba ke atè plat, m ka di se nan nivo sa a Ayiti rive. Paske w wè kesyon enstitisyon moral, pèsòn moral, sa pa egziste. Paske ban m di w, on legliz se on espas ki sakre. Sa vle di, se pa on kote moun ka rantre pou fè nenpòt ki bagay. Si w wè anndan legliz, an plen sèvis, nèg ak zam antre, yo leve fidèl, yo leve pastè. Sa vle di, jan w sot ap di an, Ayiti pa yon peyi pou moun serye chwazi ret viv ladan. Paske ou pa gen yon leta ki garanti sekirite w, ou pa gen yon leta k ap panse pou byennèt ou nan okenn sans. Sa vle di, ou menm si w ret la, ou viktim. Sa se ou menm ki fè chwa pou w viktim. Sof si w pa ta gen posibilite a, men nan kondisyon sa a n ap viv la, m p ap ba w manti, moun pa ka viv konsa. Moun pa ka viv konsa. Si anndan legliz moun pa an sekirite, ki kote w pral an sekirite? Bon, m panse bagay la grav, m pa wè sa pou m di nan kesyon sa. Pase bagay la ekstrèmeman grav. Andedan legliz, pou nèg ak zam antre! Pou nèg ap briskile yon pastè, Pou nèg ap antre pran fidèl nan yon legliz konsa. Yo pa, yo pa, sa pa, sa pa. Nèg yo alèz wi, nèg yo alèz, nèg yo pa enkyete non, e kòmsi nèg yo kote yo antre an, li pa gen anyen pou wè avèk Bondye non. Non, nèg yo alèz, nèg yo alèz, nèg yo kòmsi, nèg yo pa gen pwoblèm anyen, ou wè nèg yo se kòmsi se de nèg ki, se, menm lapolis pa gen dwa fè sa nèg yo ap fè a. Nèg yo, nèg yo tèlman alèz, nèg yo tèlman alèz, nèg yo pa kagoule, yo pa anyen, nèg yo antre avèk fòs yo. Anndan yon legliz. Mesye sa pa ka fèt nan yon peyi. Mesye sa pa gen dwa fèt nan yon peyi. E m panse sa k fèt la mesye, se dènye bagay ki dwe rive nan peyi a. Bon, m pa kwè sa se pral dènye gout dlo k pou ranvèse vaz la non, paske gen de bagay m ap swiv depi kèlke tan la k ap pase Ayiti, m pa wè sa revòlte konsyans moun. Sèl bagay m konnen rezo sosyo pral anflame, e laprès pral pale anpil de sa etc. Gen nèg ki pral menm itilize l pou fè politik, pou di w se pouvwa k lakoz, e pouvwa pral di w se opozisyon k lakoz, men m pa kwè sa pral kòmsi pral soulve sosyete an, paske depi kèlke tan la, n ap viv ann Ayiti, se kòmsi zafè kabrit pa zafè mouton. Kounye a w pral wè legliz pral mobilize toutotan yo pa libere pastè avèk fidèl la, yo p ap kite lari an. Men apre sa, yo libere l swa paske yo bay kòb oubyen paske yo pa bay kòb. Legliz lan trè tèt li. Sa vle di w pa pral jwenn legliz ankò. Si yo pran yon moun nan avoka yo demen, ou pral tande e avoka ap fè menm bagay. Yo pran yon moun nan e medsen, ou pral tande ap fè menm bagay la. Men sosyete an swa p ap janm mobilize kont sa k ap fèt lan. Vwala, e m panse se ipokrizi sa ki met peyi an kote l ye a jodi an. Se ipokrizi sa, paske ou wè anpil nèg legliz, yo kontan. Paske yo gon pwoblèm ak pastè an. Sa vle di, men yo pa wè sosyete an jeneral, yo pa wè peyi an k ap detwi. Yo pa wè peyi an k ap fini. Mwen, m panse se yon blag. Mwen, m di, non, m di sa se yon istwa. Sa pa ka verite. Se lè m gade, m wè ou voye nòt la ban mwen, radyo e tele Metronome. M di, a bon, se yon sous ke n ka fè anpil konfyans. Se atò m vin santi m fremi. Mwen m te panse se yon, mwen m te panse se yon pwason davril ke y ap fè. M pa ta ka konprann kòmsi kijan on nèg ka alèz konsa. Pou w antre anndan on legliz. M pa kwè tou non. Lè m ap gad videyo a, m pa kwè paske m di tèt mwen, on sèvis pa ta ka fèt epi jan m wè moun yo ap deplase sou, ap deplase sou. Sè lan kòmsi jan wè yap reta kò map di tèt mwen m pa konprann sèn nan men lèm gade m wè se 3 moun avèk zam nan e lè sa map eseye entèprete malgre sa m pap vle kwè se lèm vin aprann enfòmasyon m di a bon m rive nan dènye. Frèm, eseye fon ti aranje pou mwen, m santi son an mal sòti, ou pa parèt, ou pa sòti byen. Fon ti aranje pou mwen silvouplè. Mwen menm mwen pa kwè nan sam tap gade an lèm fenk resevwa video a m pa kwè paske map di tèt mwen si w chè legliz sak pase kòman moun yo fè ap fon sèvis epi apresa w wè yap reka kò yo e lèm gade m wè yon sitwayen monte avèk yon zam epi m wèl pran moun yo l desann e lè sa m di oh genlè sa se ta yon kidnaping epi pa la swit lèm pral konfime enfòmasyon an M di bon n rive nan dènye bout nou si nèg yo avèk kesyon kidnaping sa yo rive ap leve moun anndan legliz monchè Ayiti an ah nou rive nan dènye nivo an. Non, e, m panse n rive. M panse n rive e m ap gade. Jan w di l la, w ap jwenn kèk moun k ap eseye fè yon mouvman, w ap wè rezo sosyo yo, y ap chofe depi aswè a pou demen si Dye vle aprè demen. Epi lòt semèn, tout bagay poze, pa t gen anyen. Se kòmsi rien n'était. Se sa k toujou pase, bandi ap antre lakay moun touye moun. Yon gwoup moun nan zòn nan chwazi manifeste. Bandi pran pastè, yon gwoup pastè manifeste. Bandi pran doktè, yon gwoup doktè manifeste. Pou yon semèn, apre sa, tout bagay fini. Se kòmsi pa t gen anyen ki te pase. Epi bandi yo kontinye ap fè lalwa, yo kontinye ap miltipliye yo, yo kontinye ap mete yo an asosyasyon pou yo kapab teworize popilasyon an. Pandansetan, gon gwoup nèg k ap fè politik, yon gwoup nèg ap fè politik, yo pwofite pran kadav moun pou yo fè politik, nèg ki nan pouvwa ap kritike nèg ki nan opozisyon, nèg ki nan opozisyon ap kritike nèg ki nan pouvwa, epi pèp la menm ap soufri, pèp la menm ap mouri. Ou pa janm, mwen m pa di kòmsi pou, m pa ta renmen pou pyès nèg mouri, m pa ta renmen pou bandi kidnape pyès moun, men se pa ka yon sèl kouch moun y ap kidnape, y ap touye nan peyi a. Epi gon gwoup nèg ki alèz. Antouka frè m, e mwen menm, bon, m pa konnen si w gon dènye mo, men m pa gen kouraj pou m kontinye pale sou sijè sa. Ann avan. Wè pou mwen menm, wè pou mwen menm, tout Ayisyen nèt k ap viv ann Ayiti yo mouri deja. Wè si moun yo pa leve kanpe pou yo fè sa yo gen pou yo fè an, monchè kòm se pa bal lan nou pè mouri, n ap mouri pa li kanmenm. Paske nou deja mouri, jan n ap viv la, e pa konsa moun viv, kondisyon yo mete nou la, se pa konsa moun viv. Sa vle di, si n ap kanpe pou nou revandike sa pou nou an, paske tout bandi yo, yo gen mèt, tout kidnapè yo, yo gen mèt. Si yo pa janm al atake mèt yo, epi se nou menm kòm malere, malerèz, moun klas mwayèn, y ap leve, touye, eksetera, nan kondisyon y ap fè l la, epi se chak tan yo pran youn nan nou nan yon sektè kèlkonk, sa konsyantise nou, epi n pran lari an san ke n pa janm deside fon fwon komen pou n goumen kont sa, Monchè, m p ap ba w manti, pa etone nou yon jou w ap tande yo di w nèg yo pase anndan lopital, yo leve malad, yo leve doktè, y ap menm antre anndan prizon aprè moun yo kidnape. Non, men sa pa nouvèl, nèg yo antre anndan lopital deja, y al touye, y al touye swanyan yo. Nèg yo antre lopital, yo pran, yo pran, yo pran medsen. Sa pa nouvèl, sa pa nouvèl non peyi. Men sa vle di, efè sa a fè a, paske pa, se nou, se di yo di, paske pa gen moun ki konn wè. Men sa, yon bagay ki ap pase an dirèk, moun k ap asiste, epi se sa a yo jwenn kòm benefis. Antouka, antouka. Bon, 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 e bon, bon, n ap, n ap, n ap, n ap, n ap tann, n ap tann. Antouka, e m remèsye w frè m di fè ke ou te mete w disponib pou fè yon ti pale avèk nou sou kesyon sa a, m panse ki ekstrèmman enpòtan. E, bon, m panse, m panse, bon, e nou menm, e antanke jounalis, e se vre nou pale, nou pale, nou swaf, e nou bwè dlo, nou kontinye pale, men, e moun ki la, ki responsab yo, yo pa janm pran yon desizyon, se kòmsi nèg la vini jodi an l moute, tankou w ap wè la sa k pase la, demen si Dye ve sa pa etone ou wè premye minis la moute pran lapawòl, l ap pale, l pale, l pale, apre sa li bouke l kite sa, men pa atann kòmsi gon bagay serye k pral regle. Ou pral jwenn, jan w wè m sot di l lan, nèg opozisyon k pral bay konferans k ap di, a, e leve kanpe, manifeste, e bandi ap antre anndan legliz. Sa vle di sa bon pou yo. Yo jwenn bagay pou yo pale, men anyen ankò. Pa gen anyen pou pèp la. Antouka, frè m, wè, antouka, e, mèsi anpil, mèsi anpil. E n ap kontinye mobilize, n ap kontinye pale. Se sa n ka fè. Dakò, pase bon lannwit. Mèsi, mèsi frè m, mèsi frè m.